kochon te di manman l, kòman bouch ou fè long konsa? Li te di konsa, men pitit mwen, e vini w ap vini, lè w vini w a wè l. M pa konn doulè poul. E ze m vin manje. Men gade yon bouyon. Ou fè maladi sik? Ou ta renmen viv an bòn sante? Jis pran yon ti rakèt, rache l, mete l tranpe nan dlo, bwè l kòm rafrechi w, l ap bon pou ou anpil wi. Oh! Medam sa n ap fè la a? Nou t ap goute tou? Wi. Ah, ou konn manje rakèt? Non, m vle goute ti kal. Enben goute yon ti kras nan yon vye ti kal. Ou pa Mezanmi, mezanmi! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Rakèt li ye tonton. Ok. Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou maladi grip k ap fè lapli e lebotan deyò a. Pou w prepare resèt sa, ou bezwen fèy sa ki se langlichat. Li bon pou lagrip, li bon pou tous, lafyèv, eksetera. Ou wè sa? Yo rele l lyann mòl. Li bon pou bann, li bon pou lagrip. Fanm sèvi avèk li pou yo mare gason. Ou wè la, sa se sitwon. Apre sa, n ajoute 7 grenn jiwòf ladan l avèk yon grenn lay. Ann kontinye. Hum. Ou ta renmen viv yon bon ti tan, al lopital mwens? Se ou menm ki pou prepare sistèm iminite w kont vye maladi. E m ap di mèsi avèk tout fanatik fidèl mwen yo k renmen m anpil. Pran swen tèt nou. M ta renmen lè m granmoun sou ti baton pou nou la avè m. Towo a fin prepare. Ap gon bèl gode maten an. Towo a cho! Apre sa, lè m fin mete l la, m ap pran yon vye ti kras sèl pou m bwè l. Si w soufri maladi tansyon, Si w soufri maladi tansyon, bwè l san sèl. Mwen renmen nou anpil. Jis di m jodi a ki te w te fè pou jounen w. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.